Jazzy. Ok. Nice Nazi. E Lina di li pral kòmanse jete dlo men Zoga. Misyonè boutik mizik bon bagay. Johnson CF, mèsi bokou, mèsi anpil frè m, n ap pale aprè. Depi w bezwen atis la rele Art Squad, sa se Snazzy. N ap big up Chino, Exit 7. DJ Sauce, anndan studio a mizik la ba nèt. Sa e Snazzy. Snazzy. DJ Hot Squad, w ap kraze kay la. Snazzy. Kòmansman, la nou avèk yon atis ke anpil moun anba live la konnen, men gen anpil moun tou ki poko konn kiyès ki la. Jan n toujou fè l, e m ap kite w di moun yo bonswa sèlman, m poko benyen di non non, n ap kòmanse avèk mizik la anvan, men avan fò m kite w salye moun yo anvan menm. Bonswa tout super branche Sky, m konn deja chak kon nou gen randevou avèk Rasta Fòkè avèk Art Squad. Ayibobo pou nou tout, nou la nou pral fè ti koze ansanm. Ok. Depi misye di ayibobo, m avèk yon bòkò la siman. E tripotay avèk rasta e. Pa vrèman, pa Nou nan ben nou. Non, tripotay avèk rasta, mesye met granmoun sou nou pou yo pale avè m. Ann ale. Anvan, e pa sa w te di m non. Non monchè, fò moun yo konn kiyès ki la anvan. Ann ale. Ban m volim. Non toutan. Hey, yeah, yeah. Congo, Congo, baya, baya. Congo, Congo, baya, baya. Congo, Congo, baya, baya. Nan lakou pa gen lwa, pase san. Frape tanbou, jete dlo, gon lwa pran latè. Mwen pa konnen si se bwav gede oubyen ti lawe. Woy, ènmi pa renmen ou vol avèk mwen. W a tounen frize ak mouchwa jòn anlè, anlè. Si m ta bare sou lanmè, mwen t ap rele Yagwe. Si gen move tan siklòn, mwen t ap rele Mèt Pwisan. Gen lwa sa k sèvi Èzili Freda Danto. Gen moun ki sèvi Grann Senta. Gen moun ki sèvi Kouzen Zaka. Oh, gen lwa Zokawata, mwen se Kongo. Sa k sèvi Ayida Wado. Gen moun ki sèvi Papa Loko, Kongo, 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 baya, baya. Ann fè kite piblik la chante. Ann fè koro a non, mon pote. Baya, baya. Art Squad chante ye. Kongo, Kongo, baya, baya. Nan lakou a gen lwa, ba 500. Rasta fòkè, an nou chante baya. Kongo, Kongo, baya, baya. Super branche yo chante Kongo. Kongo, Kongo, baya, baya. Vodou p ap mouri, kilti a p ap peri. Kongo, Kongo, baya, baya. Nan lakou a gen lwa. Vèsyon sa se pou tripotay pa m. Ba 500 men nou. Wi, a wi, a goye. Pèp ayisyen akiltire, yo dekiltire pwòp vodou nasyon an. Lwa yo pa manje, yo pa valorize. Yo te ede n goumen pou n pran endepandans. Papa Ogou, o, gen pitye pou yo. Se te lakay Iman, yon pèsonaj aje ki te fè san l koule pou n te gen libète. Yo pa sonje remèsye pozisyon yo. Lavi lokal, amwè kay Iman, lakou soufri, lakou soufrans, lakou bat yo, lwa yo, oh, oh. Fache. Chante. Baya, baya. An nou tout chante Kongo. Oula. Ayisyen baya vre. Kongo, baya, baya. Nan lakou a gen lwa, ba 500. Tripotay pa m chante Kongo. Kongo, Kongo, baya, baya. Oula. Wo, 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 oh, Kongo baya. Nan lakou a gen lwa. Tande. Si n se bon Kongo, ann di ayi baba ou, yeah. Lakou a se nou, lakou a se ou. Si n se bon Kongo, di ayi baba ou, yeah. Lakou a se nou, lakou a se ou. Yeah. Oh, mesye, bravo m non, mesye. Bon, bravo m non. Ok. Bravo m non. E, m poko nan kesyon non, e, m poko nan kesyon. Gon remak m fè, m vle tout nou fè menm remak la tou, paske lè w anndan studio w ap tande w, avèk moun yo ki sou live la, moun ki sou nan televizyon lakay yo, moun ki nan radyo, se de bagay diferan. La, ban nou vèsyon akapela a, m tande. Frape tanbou, jete dlo, gon lwa k pral antre. Mwen pa konnen si se bwav gede oubyen ti lawe. Woy, èd men bare maga ou vole avè mwen. Wa tounen frize ak mouchwa jòn anlè. Si m ta bare sou lanmè, mwen ta prele agwe we we. Si gen move tan siklòn, mwen ta prele mèt brize. Gen lwa sa k sèvi Èzili Freda Danto, gen moun ki sèvi Grann Sentàn, gen moun ki sèvi Kouzen Zaka. Wow, gen lwa Zoga Wata, mwen se Kongo. Sa k sèvi Ayida Wata, gen moun ki sèvi Papa Laka. Kongo, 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 baya, baya. Kongo, Kongo, baya, baya, yeah. Kongo, baya. Kongo, oh, baya. Ah oui, ah, yeah. Pèp ayisyen akiltire. Yo dekiltire pran vodou nasyon an. Lwa yo pa manje, yo pa valorize ye. Yo te ede n goumen pou n pran endepandans, papa Ogou a, gen pitye pou yo. Se te lakay Iman yon pèsonaj aje ki te fè san koule pou n te gen libète. Yo pa sonje remèsye pozisyon yo. Lavil Okan ak Bwa Kayiman, lakou Soukri, lakou Souvnans, lakou Bamdjòwè. Lwa yo fache, wè. Ok, nou bon la, nou bon la, nou bon la, nou bon la. Moun yo ap enjoy, bon bagay. Premye kesyon m ap pran, e se fanatik yo k ap poze yo anvan, paske nou gon ti tan pou n pale. Premye sa moun yo mande, yo mande èske Zaka e èske w sèvi lwa? Byen antandi, Zogawata. Bon, Zogawata se, m te kapab di se yon jèn ki vrèman gen yon karaktè ereditè pa rapò de fanmi li. Bò manman, bò papa, e moun sa yo se Ginen. E nou gen eritaj Ginen an. Nou son chwazi pou sa. Nou son moun lwa reklame. Di bagay nou pale kreyòl moun yo ka konprann. E nou pa ougan. Nou son jèn ki gen leson an e ki respekte peyi a. Nou grandèt, nou grandèt. Bon, anfèt, se sa, paske nou gen limyè a, nou oblije preche laverite. Ok, Zoga, kòman w kòmanse chante? Paske m ap gade yon videyo avan yè, gon nèg ki t ap bat tanbou, m pa konn si se nan yon legliz oubyen freestyle. Misye vrèman prèske menm vwa avèk Zoga. E m pa konn si tripotay wè videyo sa menn, yon bèl videyo menn. On nèg k ap bat tanbou, m pa konn si on peristil, m pa konn si legliz, yon ti jan sanble. Men vwa Zoga raple m misye. Ou kòmanse chante kòman ou menm? Bon, e depi lontan, depi m tou piti. Legliz, lan peristil? Non, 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 non. M pa chante ni nan peristil, ni nan legliz. But, m chante depi m piti, se sa m jwenn m ap fè. Paske papa m se te mizisyen. Papa m. Chara, jere, m tounen jwenn son anndan ankò. Li bon, li bon. Papa m, Volim mwen ki monte. Papa m se yon mizisyen e se yon eritaj m te kapab di w ankò. Depi a laj de 8 an, m gen ti konesans ke n ap fè ti chante nan radyo. E men lè nou kòmanse grandi, e jis se te toujou konsa. Vi m se mizik. Nou kòmanse chante depi nou tou piti epi rive jiska dat. Men ok, la, premye mizik a siksè w se mizik sa a? Non, se alepòk ki ban m yit e nan Nòdwès antyè. Yon mizik mwen fè ki titre Alepòk. Èske nou gen l la, Rasta? Mwen. Li sou chanèl, li sou chanèl you. Ou potko voye l mwen m pa genyen l non. Ah wi. Kongo Baya vin ban nou. Tout peyi a. Tout peyi, tout le monde entier. Ou sòti Pòdepè pa vre? Wi, nou se la nou fèt, nou grandi la, men nou te toujou konn moute Pòtoprens. Non men la, moman sa yo, èske w ap viv Pòdepè toujou oubyen w Pòtoprens? Entre les deux. Paske m pa vrèman stab, m pa vrèman stab Pòdepè, m pa vrèman stab Pòtoprens. Lè Pòdepè enpòtan pou nou ale, nou ale. Lè Pòtoprens enpòtan pou nou vini, nou oblije vini. Ban m kòman Zogawata ye apre siksè sa, mizik sa, di m kòman vi a ye pou ou menm. Bon, vi a, tout moun ka wè l. Tout moun ka wè l, e nou pa ka pèswade pwòp tèt pa nou, se moun ki pou gade nou. Men nou konn tèt nou deja, e mizik Kongo Baya pa rapò de faz lan, nou nan wout la. E nou vrèman api de sa. E mwen santi m anfòm. Ann tande mizik sa. Sa se aprè 5 an. Apre 5 an, apre 5 an, si Ayiti te kondane, an verite kanmenm l ap li. Apre 5 an, Ayiti ap tounen yon gagè demonyak. Jan fi se poul, gason se kòk k ap batay pou sèks plezi a l. Apre 5 an, solèy la ap pi cho kote lèzòm prale. Yo panse Bondye latè yo k lakòz pou dozòl fele, oh, oh. M ta swete n fon ti panse a bagay ki gen pou pase. Nou pral wè konba lalin ak solèy. Fè on ti voye je sou nou, Rèn Solèy. Papa Bondye, m espere w a padone n, tanpri souple, pou bagay ki gen pou pase nan 5 ane. M kwè se depi jodi a n ap viv apokalips la. Tande sa k di nan mizik la, se pa sèlman melodi a. A bagay ki gen pou pase, an verite lèzòm apre 5 an, sa m ap di w la s on bagay sakre. Satan pral pran pòz se pou li tè sa te kreye. Pral gen kriye, pral gen rele. Woyo, bezwen koral Sky. Apre 5 an, apre 5 an, sa liv Apokalips preche yo, an verite yo tout gen pou rive. Apre 5 an, apre 5 an, apre 5 an. Si Ayiti te kondane, an verite kanmenm l ap li. Apre 5 an, Ayiti ap tounen yon gagè demonyak. Jèn fi se poul, gason se kòk k ap batay pou sèks plezi l. Apre 5 an solèy la ap pi cho kote lèzòm prale. Yo wè se Bondye latè yo glagòk tou djozòl. Apre 5 an Gonayiv ap fè revòlt a nou mete ye. Apre 5 an nou pral konnen kòman Preval te tere. Pi gwo basen Amerik la boule lè Hugo Chavez te. Apre 5 an nou pral konnen kòman tè Clinton fè. Paske se la ki sant mond lan, Ayiti. Yo vizite chak segond lan, yeah. Yo vin tante n plizyè moman. Mwen ap tou wi, yeah. Apre 5 an koripsyon nan mond lan ap miltipliye, èske w pa konnen mak de la bèt la gentan pibliye? S on dogmatis, se dimanch lepap pral di pou n al priye nan okazyon. Deja ap kòmanse, se pou m di kontra latè a, li prèske fini. Nou menm lòm k ap simen laterè a sou do Ayiti, apre 5 an m ta renmen wè Palè nasyonal la, apre 5 an nan koup di mond lan n ap wè ekip nasyonal la, apre 5 an wout Kafou Jòf Pòdepè a ap asfalte, apre 5 an yo pral sinye kontra pou de fi gason gason, levanjil pa fete mwason, twò fre ou ka ba ou pwazon, ti jèn yo nan tout sa k pa bon yo pran maladi nan bay fi zonyon. Mon pote. Apre 5 an, Souse bouda. Apre Fè makak. 5 an. Liche. Sa liv Apokalips preche yo. M pa avè nou, mesye. An verite, yo tout gen pou rive. Lanmò al vit pèdi. Mond lan li pap fini. O Bondye ooh. Zorawata, Yeah. Ban m di w, lè w ap ekri mizik Kongo Baya, èske s on rèv, yon enspirasyon, sa w viv, kòman w ekri mizik sa? Èske se yon espri ki te vin di w sa pou w di nan dòmi? Bon, lè w s on chwazi, pafwa bagay la vini menm ou pa menm konprann. E nou ekri Kongo Baya, nou jis leve epi sa nan tèt nou. Men mizik apre 5 an, se nan dòmi yo te vin ban m enspirasyon sa. Men Kongo Baya, se konsa m rete yon jou maten, epi m santi lè m leve a, m tou leve avèk vibe sa nan bouch mwen. Kongo Baya, Kongo. M chwazi bay tèt mwen tan, epi pou m resevwa mesaj la, paske s on mesaj, m ka pa gen kapasite pou m wè. Men èske gon bagay ou fè pou w resevwa mesaj la pi byen? Èske ou limen balèn, ou jete dlo, ou antre nan ti chanm ou? Kòman ou fè sa? M sot di w titalè a, nou sot chwazi pa rapò de fanmi lan ki gen yon abitid depi lontan. Wi, men gen ti ba ou, gen ti ba ou met granmoun sou ou kanmenm. Men, Zora, èske. Nou pa oblije, nou pa oblije se granmoun nan ki nan tèt nou. Dayè, si nou pa, si nou son chwazi, se nòmal moun ki chwazi nou yo, se yo menm ki pou kanpe. Ki pou pwoteje nou, wi. Alèz, alèz. Men kounye a la, lè w fin fè rèv la, kanmenm pou w rejwenn tout enspirasyon sa a, ou gon bagay ou fè. M bay tèt mwen tan, m bay tèt mwen tan, tan. Lè w di bay tèt ou tan, kisa w fè? Misye ap pale de entèpelasyon, kiyès ou rele, oubyen. Mete m an kontak avèk sa. Enben sa m di w, èske se balèn ou limen, èske se dlo jete, Nou toujou limen balèn, nou toujou limen balèn, se limyè. Sètadi, èske menm kounye a m ka limen yon balèn la, pandan gen limyè sa sou mwen la? Tout kote w ye, monchè. Ou ka limen l. Tout kote w ye. Sa yo se limyè òdinè, men balèn nan. Se vrè limyè. Se sa w bezwen. Se sa Ayisyen bliye a. Nou bliye balèn kounye a se limyè. Se lòt bagay. Tout sa yo vin nan menm, e m te kapab di nan menm eleman e akiltirasyon an. Ayisyen, nou vin evade nan mond lan. Nou vin pa gen idantite. Nou se yon pèp kounye a k ap imite. Men lontan, tout lòt nasyon se Ayiti. Se yo t ap kopye nou. Men jis, bon, jiska dat Ayisyen pa vle. Nou twò sizi nan lwa. Ok, Zoga, gon pakèt atis ki soti Pòdepè menm jan avè w. Jodi a la, ou fè mizik ou a siksè pou kont ou. Kòman kolaborasyon ye? Èske genyen ki rele w ki felisite w? Èske genyen ki mande w pou n travay ansanm? Di moun yo kòman sa ye kounye a. Nan atis Pòdepè yo? Yeah, nan nèg Pòdepè yo. Bon, e nou tout atis Pòdepè yo, nou prèske s on sèl. Paske pa gen youn nan nou ki vrèman gen yon bagay avèk lòt. Men tout nèg ap fè pwojè pa yo. Men lè pou nou fè pwojè ansanm, men nan moman an gen e nou pa vrèman, m tankou, kòman m te kapab di sa? Kenn fè sakad, mawe, chak nèg yo son. Èske w gen bon rapò avèk Atwòs? Anpil, anpil, anpil. Atwòs, e m te kapab di w tout mesye Rockfam yo, Dòti, Fantom, e Manno Beats, Kenfs, tout atis ki Pòdepè, Mawe, Sakad, nèg Pitit Imakile yo, Frap. A vle di nou menm anba nou, nou met tèt nou ansanm malgre chak nèg sou yon lin. Nou respekte sa, men nou pa gen pwoblèm pou ke nenpòt nan nèg sa yo ta chante ansanm avèk nou. E kesyon pa m nan, Zoga, èske kòm ou di ou son chwazi, èske ou ka fè yon chandèl pou yon moun? Non, nou pa gen konesans sa, nou chwazi pou nou fè travay dan la mizik ayisyèn, kilti, se sa yo plase nou pou nou fè. Paske ou pap jwenn yon jèn atis tankou m k ap valorize lakilti ayisyèn, tout jèn yo wont pale de lwa pandan se inyorans ki fè yo wè sa. Non, sa se vre, sa se vre. Poukisa Ayisyen konsa, jis apre endepandans lan, poukisa nou pa t chwazi mache nan tout lakou yo, fon mach, limen balèn, di mèsi pou endepandans lan? Non men bagay ki pou sòti a la baz wi sa w ap pale a la. Avèk Bib la yo gentan ba nou an la, nou pa ka vin jwenn sa w di a la non. Se yon bagay ki pou ta kòmanse a la baz wi. Timoun k ap grandi yo, se yon bagay k ap bon nan 40, 50 an wi. Sa w di a. Chanjman radikal lan, e l ap fèt paske nou pa viv. Men se yon bagay ki pou kòmanse e kounya la k ap bon nan 40, 50 an. Se depi kounya, but mwen menm m vini, yo chwazi m pou sa depi 1804 a 2020. On jèn ki leve nan geto, Bèletan, Pòdepè, ki fè on istorisite. Sa vle di ke la petite histoire ke yo pa rakonte nan istwa 1789 nan la Révolution française la. Nou chwazi pend li nan langaj, e m te kapab di, daki. Nou fè on petite istwa, sa yo pa di. Nou rakonte pèp ayisyen men vrè a. Lon mizik oubyen? Kongo Nan Kongo Baya, nan Kongo Baya, e se sa n ap pale w. Yeah. E se sa k fè nou gon misyon pou nou rekanpe lakilti ayisyèn. Vodou. Vodou pa ka mouri anndan peyi a paske vodou, tanbou, verite. Nou se pèp nwa ki pran endepandans nou, e yo vin, yo di se paske nou gen twòp fòs, nou frekan, e sa k fè y ap fè nou peye la. Jiskonnya, pèp ayisyen poko janm ka idantifye vrè ènmi yo. M swete nou wè. Men vrè ènmi nou se kiyès, daprè ou menm? Bon, m di sa nan apre 5 an. Malgre m di l an daki, men moun ki pou konprann, y ap konprann. Non, men fò moun yo konprann, men m ta renmen konprann. Bon, se kisa m ka di? Nou pa pral idantifye yon tèl ènmi pou peyi Dayiti. Sa gen yon pakèt, m te kapab di, anje ladan l. Ok, m dakò. Mwen menm, etanke atis, gen yon fason ke ou penn tèks ou, ou trete tèks ou, ou tou met ide moun nan fiks. Kisa w vle pale a? E m kwè Ayisyen konprann, lè yo tande apre 5 an, y ap wè sa m vle di a. Vrè ènmi nou, tande mizik apre 5 an, n ap konn kiyès ki vrè ènmi nou. Ok, Zoga, talè, Art Squad, èske ou prè, ou menm, pou chak kote ou pase, pou fòme timoun yo? Wi, se travay mwen, m kòmanse fè sa depi yon bon ti tan. M pè di, mwen menm, m se yon moun ki pa vrèman, m renmen preche laverite, m renmen pale verite, m se yon nèg ki dwat. Paske lè ou gon travay verite ke w ap fè, ou pa ka nan manti a tèt ou. Menm yon jan ou pa dwe konpòte w anndan sosyete a. Se yon lòt moun. Mwen menm, m gen yon lin ke m chwazi pran. Men m se yon atis ki se yon polivalan. Nou fè afro, nou fè reggae, nou chante rasin, paske se sa k fè Zoga se pou geto yo, Zoga se pou lakou yo. Lè w di yon moun Zoga Wata, sa vle di kisa menm? Yon gason ayisyen. E sa l vle di? Yon gason ayisyen. Yeah. Zoga Wata. Afrika, yon gason ayisyen, men pa bliye eksandan nou se Afrik, nou se desandan Afrik. Se granparan nou. Se sa k fè nou rele tèt nou Zoga Wata Afrika. M se yon gason ayisyen, men se afriken nou ye. Ok, dakò. Men Zoga, gen plizyè mizik deja. Èske se yon albòm w ap met deyò, se yon mixtape, yon EP, kisa w ap fè? Bon, e mwen felisite kesyon sa a. E Zoga Wata gen albòm ni ki fini la. E nou gen tès pisin nan ki se Black Woman. M ta renmen pou nou ta fè gran piblik la tande tizè a sou YouTube, sou chanèl YouTube. Ou potko voye l pou mwen non, ou te di w ap voye l ou potko. Entènèt la pa bon la. Entènèt la pa bon. Ban m eseye, ban m al eseye pou mwen kanmenm. Ou di YouTube? Yeah, M pa konn entènèt la. Anndan la entènèt la pa bon ditou. Kòman, Black Africa? Black Woman. Black Woman. Se tès pisin albòm nan. E pa bliye ke nou open pou kenenpòt kote ki nan mond lan pou nou jwe. Men kòman yo ka jwenn ou Zoga? Bon, nou open for booking sou paj Zoga Wata Fans nan, Zoga Wata Fans Facebook. E se la y ap jwenn tout enfòmasyon yo. Avèk nimewo telefòn nan ki se 36 53 66 17. Bay nimewo ankò. 36 53 66 17. Se sou nimewo sa a ou ka kontakte Zoga pou kenenpòt pwogram ou ta bezwen fè. Non men e mizik yo, èske y ap jwenn mizik yo sou YouTube tou? Wi, sou chanèl YouTube la ki se Zoga Wata Africa. On moun ou bezwen al follow atis ou ale sou YouTube kounya la. Al subscribe Zoga Wata Africa epi w ap wè tout bagay atis ou ap fè. Ayibobo pou nou tout. Yeah. Non, e pa mwen menm non la, entènèt la wi, m jwe wi deja. Souri pap janm efase sou vizaj ou. Menm si w ap pase mizè yon jou la jou. Menm si w tande y ap di tout fanm se kachou. Ou toujou sou de pye w depi l douvanjou. Black woman, yeah, yeah. You are number one for me, oh, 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 oh. Pasans fè jwenn lonbrit fwomi, oh, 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 oh. Black woman. Mizik sa fèt pou konpliman. Tankou moun yo pike kou piman. Oh yeah. Wo, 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 wo. Loka Gyal. E demwazèl sa ap evolye nan nòdwès peyi a ki se Pòdepè. Non, li fini. Li pa t anpil. Se yon tizè, wi. Se yon tizè. Demwazèl sa rele Loka Gyal. Se yon rapèz ki vrèman danje. Manzè bay anpil pwoblèm. E Loka cheri, m salye w sou track sa. Antouka, lè a rive e Zoga, ban m kite w e salye moun. E salye moun ki sipòte w, moun ki branche show a la, tout kolòn ki avè w yo la menm. E M ap salye nou ankò fanatik Zoga. Kit ou fèk ap dekouvri talan Zoga, kit ou fèk wè m. E m kwè ke e w ap toujou renmen m sou tout lin nan paske nou p ap janm dekwoche zòrèy ou. Paske travay n ap fè a, se travay ou l ye, se pa pou nou. Paske mizik yo m fè, se pa pou mwen. M travay pou nou. E m ap salye staff Zoga Wata ki toujou kanpe rèd, PDG Wilky, manadjè Mike Design, manadjè Jama. E m gen Maureen Baresto. Dèlma 33 paske se la nou fè eskal nou, nou gen Adlè driver nou k ap tande nou e nou gen tout Pòdepè ki konekte la. Nou gen ti mesye Pitit Imakile yo, nou gen Sakad, nou gen Mawe, nou gen Fwap, nou gen Johnny Style e nou gen Kenfs k ap fè de seri de bagay anndan peyi an e se reprezantasyon yo ki toujou fè n sa n ye jounen jodi an. E m swete nou tout Al swiv Zoga, YouTube se Zoga Wata Africa, Facebook. Ok yeah tout tout ou konnen bagay yo bagay yo anpil e nou gen e Facebook nou ki se Zoga Wata Fans e m kwè ke nou pral subscribe nou pral abòne e n ap salye e sponsor e ofisyèl. M te fè yon live bien entendu nan Levilat lan, 19 dawa. E m ap retire chapo devan e Diana Tumeur, ki se sponsor ofisyèl, moun ki rann live sa reyalize. Cheri, anpil love, ou konnen e jan m sansib, se marenn djaz la, e w ap toujou marenn nou. Ayibobo, e nou voye salye w. Kote w ye a, m konnen w ap souri anpil. E n ap salye, e gen yon pakèt Parizyèn tou ki branche nou, paske nou gen yon pakèt moun nan entènasyonal la ki konekte. M ap voye big up pou tout fi ki a Paris, Etazini, Kanada, paske nou gen fanatik nan kat kwen lemond, moun ki Chili yo, tout moun branche la. E Rosie, anpil love pou ou cheri. Nou salye w paske m konnen w anba live la w ap souri la. E m salye tout grenn fanatik Zoga ki te toujou la depi lè show sa te kòmanse, depi yè, m gen moun ki di Zoga, ah, m pral achte backup pou entèvyou sa, paske ou se yon atis ke m vrèman apresye, mwen vrèman renmen, but Ayibobo nou tout, mwen renmen nou anpil paske se pou nou m ap travay. Pa bliye Black Woman pral sòti, se tès nan album nan, tout videyo, nou bezwen sipò. Nou bezwen sipò nou chak ki la. Nou jèn, e bagay yo anpil, nou konn sa sa vle di. Jis nou pa pale twòp, pou yo pa di nou pale anpil, se pwovèb granmoun. Respè pou nou. Anpil love. Antouka, bye bye tout moun. Randevou a se pou jedi, 5 è, 7 è pou WhatsApp Sky. Big up tout moun ki te branche show a, PDG Patrick Monsignac, bon bagay. Yo, J Tripotay!